pral pale san prèv la, ki pral fè yon moun ki te renmen yon lòt moun rayi li. E sa k fè m pa monte pale kaka sou do moun. Yo monte yo di yo te konn peye Marguerite Diouville, Petyonvil pou pitit mwen. M pa di yo anyen, paske pitit yo te lekòl lise fransè, se nòmal pou yo te peye Marguerite Diouville pou pitit mwen. M pa okipe yo. Mwen m te konn al nan tounaj, wi demwazèl la pa t konn manje kouraj mwen, li te konn ban m kòb moto a, li te konn ban m kòb gaz machin mwen. Gon lè, demwazèl la toujou, lè m jwe avèk demwazèl la okòmansman, l konn ban m 100 dola pafwa le mwa pou m peye moto, paske lè w ap jwe sou YouTube, paske kounye a se mwen k ap pale. Lè w ap jwe sou YouTube, se nòmal, ou pa ka pran kamyonèt ankò si w poko gen machin. Of course, li te konn dèfwa l lonje yon 100 dola ban mwen pou m peye moto, pou m al nan tounaj li yo. Li te konn lonje pou yon sèl fwa m konnen demwazèl sa ban m 200 dola kada pou m jwe, m di kada FBI, m ap nonmen non malpwòpte sa, tèlman m nève, e tèlman m santi m ta fre pye m anndan langyèt manman kada, m retire tout vè k ap dekòtike trip kada, wè m tèlman nève la, m di konsa mwen m Melou, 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 écoute. Kounya la pitit demwazèl la ban m yon sèl fwa l ban m 200 dola. Jou sa m al nan tounaj chak jou FBI! M al nan tounaj maten, midi, swa. Men m sòti, m pral travay nan aswè, yonn nan m te konn bat alepòk. Kòm yo te di kaka prizonye m manje, Dye swa louwe pou yo. M al nan tounaj chak jou, chak jou FBI. Yo ban m 200 dola yon sèl mwa depi lè m ap jwe avèk yo. Chak jou wi, m mete gaz nan machin mwen, m fè tout sakrifis nèt. M sonje m t ap pale avèk yon aktè, m pa bezwen nonmen non l, mwen m t ap fè elòj pou li. Paske a sèt epòk la, mwen te disip li, m ap mache fè elòj pou li. Depi se polisye k ap travay kote m, mwen fè polisye an renmen manzè. Sa fè lè manzè vin fè m kaka, polisye yo di mè wi, mè wi. Kounya la ou menm, m ap di aktè a sa, m di a, m ap fè elòj pou li. M di entèl toujou peye aktè l. Entèl ban m 200 dola bagay, lè sa men tèl feyton, men tèl feyton n t ap choute. Li di kòman tounaj la te ye, m di lè sa m te konn al nan tounaj chak jou. Aktè a just reponn li di konsa, oh, ti zin kòb sa, m pa t ap ba w ti zin kòb sa non. Men m pa di anyen pou sa, paske nòmalman se popilarite an m te bezwen, manzè ban mwen li. Ou konprann? Se pa lajan an mwen te bezwen cheri, se popilarite an ke m te bezwen, manzè ban mwen l. Manzè monte, manzè lage voice m te lage voye 2019 ba li. Lè w te lage voice la, kisa w te di? Papa timoun yo. Lè m te lage voice la, ki repons papa timoun yo? Ou wè lè yon moun pa gen tèt, lè l sou tèt kwez, li pa panse sa l ap fè a. Si m te rive devan lajistis, sa lajistis t ap di? Ou di gwosè pawòl sa kont papa timoun yo, ki reyaksyon papa timoun yo, kisa l te di nan sa, aprè w te vin lage voice sa yo? Sa papa timoun yo te di menm? Ou pa wont, ou lage voice la. Nèg la k papa timoun nan l pa reflechi, l kite w lage voice la. I don't care. M pa di w anyen. Ou joure m, ou di m prete nanm ou, m pa di w anyen. M te gen diskisyon avè w pou 400 dola ayisyen, ou siprime mesaj la. Jiskaprezan, m pa janm lage voice sa nan lari. Pandansetan voice sa nan men 3 moun. E se si manzè gon pil moun ki lwayal avè l. Se sèl grenn moun manzè pè nan staff la, li konn kiyès li pè, paske l konnen depi lè l te fè premye kont a manzè a, manzè te gentan sòti pou l lage bouda l nan lari. Se sèl tifi sa l pè. Aprè sa, nou konnen nou tout lwayal. Chinza gen voice lè l te joure m pou 400 dola. Doti gen voice sa. Mwen gen voice sa. Nou youn pa janm lage voice sa nan lari. Pou manzè lage kada nan bouda m oh! Sa manzè gen l lage djòl santi l la nan bouda m la. Nan kisa m ye FBI? Ou wè m nan zen moun? Chinza nan zen l, m pa foure bouch mwen nan zen. Djòl santi an ki rele kada leve maten an, li di konsa ke Oh, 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 lè Chinza te monte live nan bagay malpwòpte l la, oh, m te anba live la, m t al bay chalè. Men m konnen m pa t konn live la. E aprè Dorothy di m, oh Chinza te live wi. M pa t menm konn live la menm paske m pa gen tan FBI. M pa gen tan pou m nan afè moun. Kounye la pou djòl santi yo, anndan souspyèt yo, anndan kaka yo. M ap tann yo, m ap tann yo. Kòm yo toujou di Melou bouzen, of course Melou s on bouzen ki okipe pitit li byen, ki pa pè kouri a nenpòt nèg pou l mete yon gwo lekòl, met pitit nan yon gwo lekòl. Melou pa pè sa non. Paske Melou s on bouzen ki sou moun, li renmen lè pitit li ap fè gwo fwotman, Melou pa fè sa. Ou menm sa w fè a bouzen w lan. M pa fè bouzen pou m achte cheve cheri, m pa fè bouzen pou m achte chiyen met sou mwen, men m fè bouzen pou m byen okipe pitit mwen. Tout moun ka wè sa. M ka petèt echwe nan tou, m pa echwe nan pitit mwen. Aprè sa vin di m kisa w ap di ankò? Sa w ap di ankò? M tou m twouve chyen sa yo twò frekan. Yo pa wè bouzen ki anba pye yo, yo pa wè bouzen k ap fè kaka devan yo, e moun yo wè, yo toujou wè fanm bouzen, yo toujou ka denigre fanm parèy yo, tèlman yo santi yo bon fanm. Si koko te konn pale, ki kote yo t ap pase pou yo bon fanm nan? M pa janm reponn malpwòpte yo. Sa m pèdi nan zen k sou entènèt la la? Sa m pèdi nan zen sa la ki fè chen mouri an, anndan kaka, nonm manman l lan, nonm pil malpwòpte yo, ap nonmen nonm nan? Sa m pèdi nan zen sa? Kòrèk. Mwen menm, sa k vin fè m mal la, se paske mwen wè ke yo met mari w nan dosye sa a. Èske mari w se moun ou? Tande, oh mari m, oh mari m gen dan long. Of course, ok, mari m gen dan long. Ann ale. Premye fwa l ap pran dan long, ban mwen non. Premye fwa n ap pran yo, mari m pa gen kontra nan Tele Kreyòl. Se nòmal pou dan l ta long. M ap tann nou cheri. Nou fè vi nou n ap enmède m. Nou ekri m. Lè m resi reponn nou pale kaka. Mari m pa gen kontra. kontni a Tele Kreyòl. Yes, the long, the long. Depi nou konnen nou pral foure pye nou nan bouda moun, kisa nou fè? Nou gentan poste pil kaka nou abitye fè yo, nou mete l nan asyèt, nou manje l, lè sa pèp la ap di nou pa sere kaka nou. Pa gen moun ki sere kaka. Nou tout nèt pa sere kaka cheri. E sèl mari m ki gen dan long? Mwen ok, m konyen a mari m, m pran mari m pou yon rezon. Pou ki rezon n konn pran dan long yo nou menm? Sa k fè pou Tele Kreyòl? Bann nan gyèt manman nou tande. M ap tann nou. Fè 10 000 live nan bouda m kounya, m ap manche koko m, m fè 10 000 live nan bouda nou tou. Ok. Men, gen anpil moun k ap di konsa ou sipoze lage voice yo, ou sipoze lage. FBI, si m pa t Etazini pou m te al lekòl m te ka lage. M gen plis ke sa m ka akonpli nan vi m. M p ap lage yo e m gon rezon pou sa. Si m pa t ka al lekòl kote m ye an m t ap lage voice yo. Men gen plis bagay yon moun ka fè lè w lekòl isit. Gen plis bagay yon moun ka fè ke lage yon grenn voice. Ou wè Kada, Kada mèt poze l. Kada mèt poze l. Se swa ke yon jou l siprime foto m yo oubyen yon jou m montre l kiyès ki Melou. Mande yo. Mande yo a mwen menm. Mwen jije avèk yon moun. Manzè menm te kanpe l di m konsa, ey, y ap tire w wi. Ou bagay m pa janm nan tenten mwen menm. Wè, m pa janm nan kaka. Ou wè mwen menm depi yon moun fè m mal, ou jwe avèk ego m, ou trayi m, m prè pou m rive nenpòt kote ansanm avèk ou. M te gen moun vòlè machin mwen Ayiti. Manzè kanpe nan boul figi m nan. Manzè di konsa ke, o y ap tire w wi, si w ap pede bagay, bay machin nan vag Melou. Se yon bon konsèy manzè te ban mwen. M jije a moun nan, m fout moun nan nan prizon, m jwenn kòb mwen, m kite kay kote m te rete an. On fwa, sa vle di m pa pè anyen, m p ap rekile devan anyen Etazini la. Di Kada poze l. Kada konnen gon moman l ap poze l. E yo menm yo mèt di Kada poze. Paske yo konnen koko Melou plen men l. Koko Melou plen men l, m pa pè anyen. M pa pè, m pa fò mal. Men m ap rive kote pou m rive avè w la. M ap genyen w paske m pa antò. E sa fè m poze sanm. M al travay, m al lekòl, m poze, m voye pitit mwen lekòl. M gen twòp ase bagay pou m fè mezanmi. M gen leson pou m bay pitit mwen. Pitit mwen plen devwa pou l fè. E pa nan kaka m met pitit mwen non. E pa nan plop plop kolèj m mete l. E pa kay peti demele m mete l non. Nou pa gen pitit, nou pa gen devwa pou n montre pitit nou fè. Oh! Pou jan m konnen lekòl kay mè Ayiti di. Kote pitit nou lekòl menm? Ki lè tout jounen nou lage la nan rezo a, n ap fè zen sou nou pa gen pitit? Oh! M plen bagay pou m fè, si m te ka chita nan zen rezo sosyo. Mwen m kwè mwen menm, devan Bondye. M di, ou wè Chinza m pa janm jwenn li pou m pale avè l, m bay Chinza tan, m bay Chinza tan, dèfwa m santi m ta frape men nan tèt li. Men m pa janm foure bouch mwen nan zen Chinza, paske m konnen m pa gen chans, mwen di m vle retire tèt mwen sou rezo sosyo. Mwen gen rèv, mwen gon avni. Ok m te tranpe nan sòs kaka ki se rezo sosyo. Sèl tò m bay tèt mwen, FBI. Lè mwen te pral fè live, premye live la, premye live la, m pa t konnen, m pa t ko abitye avè l, e sesi li pa t zanmi m tou. Li pa t zanmi m. M te just konn al jwe lakay li, m toujou gon kas nan zòrèy mwen. Si m di nou m te konn zen k ap pase anlè lakay li Thomassin, se pi gwo manti m ka fè nan vi m. M pa t konn okenn zen k ap pase anlè lakay li Thomassin. Alepòk, m te konn swiv tout medam yo. M te konn swiv Fedna, m te konn swiv yo tout nèt. M pa t konnen si yo konn wè m ap swiv yo. Se yo ki vin fè m konnen medam yo ap swiv yo wi. Men m pa t janm konn sa. M te konn swiv tout moun nèt. M pa t janm konn nan zen Toma, nan bagay sa. M pa t konn si rezo sosyo. M pa t konn si rezo sosyo e te yon bagay konsa l te ye. Lè men mwen te pral fè premye voice la, te gen mwen menm, te gen Louna, te gen ti sè l la. Nou te kanpe, nou t ap chofe dife. Men, pa gon moun ki ka di yon jou pandan tenten sa, Melou te di lanmèd, Melou te di chen, sèlman nou te la nou t ap chofe dife. Se yon sèl moun ki pa t janm chofe dife, se yon tonton l ki rele Woudòlf. Tonton pa t janm nan chofe dife nan men. Tonton pa t janm aksepte zen an. Nou tout nèt nou t ap chofe paske n pa t konnen si zen premye live sa ke l te monte an t ap transfòme an bagay sa nan moman sa. Nou pa t janm konnen si zen an t ap rive lwen konsa. E sa fè se tò m bay tèt mwen, mwen di konsa ke mwen mechan, m pa t sipoze, menm lè voice bagay la te ka toujou fèt wi, men m toujou ap kilpabilize paske m di nan moun ki te kòmanse pou manzè te fè live yo m se yon premye. Lè sa fini, m ret la moun ap di betiz, m ap reponn, men m pa janm joure moun pou li. M pa janm joure moun pou manzè, m ap evite di moun betiz. M ap mache, m tankou se yon disip. Ou konn kòman m pral fè nan kont avèk manzè, kòm m pa janm pale. Ou konn kòman m pral fè nan kont avèk manzè? Mwen Sendomeng, cheri. Mwen Sendomeng. Manzè se youn nan moun k ap rele w chak jou. M pa gen pwoblèm non. Ou moun ou ka trèt men m pa renmen ipokrit. Nenpòt moun ka trèt men pa fè ipokrizi avè m. Mwen Sendomeng. Mwen Sendomeng, manzè rele m chak jou. Kòman w ye? Èske w anfòm? Èske tout bagay anfòm? Ou pa la. Te gen fèt lakay li. Li di, oh, si w te la, te gen fèt li an. Li di, oh, si w te la, w t ap pede danse. M sonje w wi, tifi. Li ekri m chak jou. Ou wè, lè m ap ekri tout, m ap di, m remèsye paske m te malad lè sa. Pami moun yo, m remèsye manzè. Pandansetan, lè m rive kote m ap pale de li, m ap fè gamèz, m ap fè foulay, m ap voye l monte, epi moun nan di, men tèl bagay, men tèl bagay li di de ou. Malgre sa, FBI pa sa k ta pral fè m lènmi avèk manzè, paske de tanperaman, je la connais! Sa vle di sa pa ta ka fè m lènmi avèk manzè ditou pa. M pa t ap lènmi avèk manzè pou sa. Sa ki fè m lènmi avèk manzè, manzè vin sispèk ke sa k pase. Men moun ki di sa, se yon moun ki anba vant li. Depi avan, m toujou di manzè konsa, lè bagay w ap pran la, ou se moun ki anba vant ou wi. Paske m di gen de bagay, kòman fè moun konnen de ou? M toujou di sa, l ka toujou di sa, m toujou di l, kòman moun fè konn tèl bagay de ou? Mwen di konsa ke si moun nan pa anba vant ou, kòman moun pral fè konnen? Kounya la poutan moun kòmsi k ap di men sa l di, men sa l di, men sa l di, se moun ki anba vant li. E l konn moun nan trè byen. Li pè moun nan tankou chen. Li pè l tankou chen, paske l konnen manzè pa nan kaka avè l. Li mèt fè kont a manzè. L ap niche bouda manzè. Li p ap monte sou rezo. Ou wè jan l ap rele, lage moun enmède bouda m la. Li mèt fè 10 000 kont a manzè. Li p ap mete moun enmède bouda l. Ok, men Melou, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Mwen menm sa m wè, mwen menm si moun yo mete Marou nan dosye sa, pou pi piti menm yon voice ou ta sipoze gen lage pou kraze yo, pou kraze rezo a. Sa se menm. Ban m di w ankò, m ap redi w sa ankò mwen menm. M p ap lage anyen k pa gen fondman. M p ap lage anyen k p ap ka kraze. M p ap lage anyen pou m fè tenten. Pa gon voice dans l'ancienneté m pral lage la, voice ki pase deja, ki pral fè efè sou ankenn moun. Men m di w konsa mwen menm, kòm yo la pou mwen, mwen m pral lekòl pou yo, sèl sa m ka di yo. E yo konn sa wi! Yo konn sa, lè m di yo m pral lekòl pou yo a, yo konn sa wi. Yo konn sa trè byen. Yo konn sa trè byen. Yo konnen ke, kit se te mwen, kit se te Dorothy, nou konnen ti jwèt yo. Nou konnen kòman pawòl yo pale, nou konnen kòman pawòl yo vire. Mwen di konsa, m p ap lage ankenn voice ki te la lontan. Dayè m pale de voice la, m di, Shinza gen Dorothy gen, sa fè m di tou de medam sa yo se moun ki lwayal yo ye. Tout lè zen ap fèt, si ou wè zen ki fèk sòti la, e m di w bagay lontan wi, bagay lontan lè manzè gentan siprime voice yo. M te fin voye voice la bay m sou telefòn pitit mwen an sèlman, m fè oh, m di gade manzè siprime voice la, m wè m di m tou voye l bay Shinza, m voye voice la bay Dorothy, voice 400 dola lè manzè fin siprime l. Ou wè si Shinza pa t yon moun ki te lwayal, ou wè Shinza t ap lage l. Pou m montre w ke manzè lènmi avèk yon pil moun ki lwayal ansanm avèk yo. Ou wè, tout moun k ap di m pa lage voice. Ou wè lè yon kokorat fè yon bagay, ou reyaji menm jan avèk kokorat la, ou p ap gen rele pou rele l kokorat ankò, w ap di nou se kokorat. Edikasyon m pa pèmèt mwen fè sa. E pa tann dat moun yo ap chita sou rezo sosyo a, oh m lage vi prive fi an deyò, m pale de fi an. M pa janm pale anyen de vi prive tifi sa. M pa janm pale anyen de li. Apa de lè l ap enmède m. Ou wè se premye fwa m live pou m pale tenten konsa. Chak lè m live, M toujou ap fèmen bagay yo. Anvan, oh yo wè se pa sesi, nou pran m, nan, nou, m te pase Meksik, m te, e menm si m te pase Meksik, gad de kaka mesye, kote m ye la? Menm si m te pase Meksik, mwen, bò isi an, tout moun ap di ke m beni wi, paske tonnè boule m devan Bondye, m poko janm monte yon bis nan vi m depi m Etazini. M beni wi, m poko menm konn kote yon stasyon bis ye pou m monte, pou m al pran yon bis Ozetazini depi lè m konnen m rive. Sa vle di menm lè m te pase pa Meksik, gen moun ki gen rezidans nan bouda yo, ki citizen ki pa beni pase m. Sa vle di wè nèg sa n ap foure djòl santi nou, djòl kaka nou, djòl vè nou, nou fin manje vè a sou li an, li fè m beni, m se yon fanm ki beni. M pa konn kote yon tren ye, m pa konn kote yon bis ye depi lè m rive la. Bann nan gyèt manman nou menm si m te pase Meksik sa pa gade nou, bann kokorat. Se paske nou sanwont. Depi nou nan kont avèk moun premye sa nou fè, se pitit li, se mari l, paske nou sanwont. Ya, mwen menm pèsonèlman, m ap redi sa ankò. E mwen menm, m lage nou, m lage yon videyo la sou YouTube la, mwen di sa. Mwen di, si gen yon zen k ap fèt, tout moun ap pale, poutèt kisa yo oblije vin pran Mari Melou, e m ap redi sa ankò, yo mete Mari Melou nan zen sa a. E m panse ke. Se pa menm mari m non, e mwen menm, sa m pèdi nan zen sa? Billy cheri, Billy, ya, sa m pèdi nan zen sa, men pitit. Ou wè m pale de zen an, ou konn kòman ti djòl santi k rele FBI sa ye? Ou konn kòman chen sa ye? Li gon mòd, depi kòmsi li pa wè anyen pou l fè, se nan bouda nou li lage. Imajine w on zen lage sou rezo sosyo a. Kisa ki genyen? Kisa ki, kisa, kisa, ki rapò mwen menm mwen gen? Ok, m pa konnen. Men ki rapò mwen menm pèsonèlman m genyen nan zen sa? Pou w gentan ap chèche, ap, ou konn depi l sanwont. Li sanwont. Imajine w li gon mòd li fin nonmen non w. Lè w resi reponn li, li fè konnen ke se ou k ap di l betiz. Si w te gen vè pou te dekòtike nan anndan langyèt santi manman w lan, kòm ou sot nonmen non mari m kounye a m ap pale avè w, si w te gen vè pou te dekòtike nan bouda santi manman w lan, m pa kwè ke se mwen w t ap foure nan zen w, paske m pa t nan zen w. M pa t nan zen w. Moun k ap di m foure la la cheri, tèt mwen byen plase sou zepòl mwen. Se fanm sòt lè yo zanmi avèk yon moun, yo pa pè, yo prè pou yo fè l pran prizon, yo prè pou yo fè nenpòt bagay. Mwen m p ap fè sa. E sesi m ap redi nou sa ankò, m pral lekòl pou yo. Tonnè boule m, yo konnen m gen kapasite pou sa. Yo konnen m gen kapasite pou sa. Lè m te byen avè yo, m konn ap rele jij pou yo, m konn ap rele sesi pou yo. On lè yo te gen yon zen avèk Lovely Love, Lovely Love ap pibliye pitit yo. Mwen rele jij, mwen mande si yon moun USA l ap pibliye pitit moun, kisa moun nan ka fè? Jij la ban m tout enstriksyon. Men kòman yo ka al depoze sesi, men kòman yo ka al depoze sela. Lè sa youn ap pibliye pitit lòt. Tout sa m te konn fè pou nou yo. E sa mwen jwenn kòm rekonpans, ebyen pa gen pwoblèm. Kòm nou te di, wi m te pase anba raje, wi m Etazini kounya. E nou menm? E nou menm? Tèt chaje. E moun k ap di. Kaka a t ap fè foulay, li te bezwen bay tep. Tep li te bezwen bay. Li te bezwen bay. Vin pale w, vin fè tèl, pote tèl bagay ban mwen, m nan tèl kote. M deside m pran moto m pote l byen rapid ce jour là. M pa janm repete anyen. Nou di o se nou ki te konn okipe m. O jan m te konn fè byen. Mezanmi, m sonje mezanmi, m pa ta, kòm m p ap nonmen non manman w. Se manman w di sa yon lè devan m. Li di mwen menm, Melou te vin a nenpòt bagay la li ofri m. Li di ke m p ap pran nan men l, paske Melou gon mòd, li mèt te gen, ou mèt te gen nenpòt bagay nan men w w ap manje w ofri l, li di l pa bezwen. E ou fè zen avè m deja, paske m mete yon bagay sou stati m ki gen rapò avèk yon ti gout dlo, m pa menm ap pale de ou menm. Vi ke w konnen yon ti gout dlo se yon pil afè pou ou, ou fache avè m konsa. M di wi, m di m pa t ap pale de ou non. Se jis ke bagay la monte nan tèt mwen, m di gen moun k ap repwoche moun pou ti gout dlo. Ou lènmi avè m deja, poutèt m pale, ou pa lènmi non, ou fache pou sa paske m pale de yon ti gout dlo, ou di e pa sa w konn ap pale pou ti gout dlo. M pa konn manje nan men w, m pa konn bwè nan men w mezanmi. Ki poukisa wap mache di sa? Yo di, premye zen ki fèt sou rezo sosyo a, mwen mete yon ti grèf vè nan tèt mwen. Ou te mete yon perik vè. Tout moun pataje foto m. Yo di se rès perik ou. Poukisa w pa di se pa rès perik ou? Poukisa w pa di Melou pa janm mande m prete anyen? Melou pa sesi. Ou sonje ou fè yon foto avèk yon inifòm lapolis. M pap bay, m pap bay detay de tout bagay yo. M pa janm monte. Ou fè yon foto ou mete yon ti bout rad nwa, yon bòt nwa nan pye w, yon kepi nan tèt ou, yon kepi nwa sou ou. M pa janm monte bay detay pou m montre w ke m pa rive.